la te ye. E jiska mentnan li konsa wi, sitou nan legliz katolik. Lè yon moun mouri, depi w parèt nan antèman, si se yon gran nèg ou wè sa, si se yon malere ou wè sa, kòman w fè wè sa? Koral la, paran an, epi kounye a, jan fèy a fèy. Lè se antèman gran nèg la w tande koral la balanse, Vous n'aurez pas compris. Lorsque viendra mon heure, bienheureux celui. Sa e konsa? Lè se antèman malere a, w tande, Mwen pral anwo lakay papa mwen, pati chemen an fini pou mwen. Konsa yo ye. Kounye a lè se pè a k ap fè w wè sa, ou konn kòman li fè w wè sa? Lè kenbe losti a ki nan antèman gran nèg la, li di w, Par lui, avec lui et en lui. À toi, Dieu le Père Tout-Puissant, dans l'unité du Saint-Esprit, tout honneur et toute gloire pour les siècles des siècles. Lè se ki nan malere a, l ap pase paj Bib la. Par lui, avec lui, en lui. À toi, Dieu le Père Tout-Puissant. Lòt bagay la ki pi enpòtan, se lè w rive nan priyè inivèsèl. Lè w rive nan gran nèg la, ou tande li di w, Ajoute un couvert, Seigneur, à ta table. Il y aura aujourd'hui un convive de plus. Gran nèg la. Malere, w tande, Granmèt m ap rele, sekou m ap mande. Reponn mwen souple. Konsa yo ye wi. Epi paran mò a lè l ap fè w wè sa, lè se gran nèg la, ou wè chita nan legliz la konsa ke ti bouch la. C'est Dieu qui l'a pris, c'est Dieu. C'est Dieu qui l'a pris, c'est Dieu. Malere a menm la, se li k mouri, ou tande wè fanmi a mò a. Mezanmi! Mwen renmen timoun ya! Ou pa ta fè sa! Nou fin ak sa la.